Lapolis Nasyonal Dayiti, yo klèman fè konnen ke gen plizyè bandi k tonbe o nivo de Site Doudoun. E batay sa oubyen entèvansyon sa ke lapolis te fè o nivo de Site Doudoun nan Kwadèboukè, ebyen sa pote ale lavi plizyè endividi mal entansyone ki gen plizyè lane k ap teworize popilasyon nan zòn sa. E endividi sa yo, yo fè pati ekip gwoup gang 400 Mawozo, Lanmò 100 Jou, kriminèl notwa. Ebyen lapolis ki sou direksyon Parezon, nèg yo pa kanpe e yo di malgre jan sa ye, y ap kontinye ebyen pèmèt ke yo netralize, yo libere yon ansanm de espas ke bandi ame te kontwole, ebyen kontwole. E se nan optik sa a ki fè ke jounen ki te vandredi an, yo mennen gwo entèvansyon o nivo de Site Doudoun, zòn Kafou Marasa nan Kwadèboukè, plizyè zèfèyis yo menm tonbe, yo pa leve. Lapolis di tou, yo rive dekouvri, enben, anndan yon kay kote ke endividi ame kriminèl yo, nèg yo te konn se fè kòktèl moloktòv, men pou yo lanse sou yon ansanm de, an di veyikil blende, cha blende lapolis ki egzakteman men ki ap sikile nan zòn nan, men k ap mennen operasyon nan zòn nan. Lapolis dekouvri sa e lapolis li menm rive detwi sa e sa ki ankò mete bandi kriminèl teworis e Viv Ansanm 400 Mawozo yo nan gwo difikilte e zanmi entènot nou yo. Nan Mibalè, lapolis avèk bakòp feray, nèg yo fè pye sòl, yo libere plizyè espas e pami yo, otèl La Casa e gen plizyè zèfèyis, gen plizyè bandi ki yo menm tonbe. Alò nèg e Mibalè sa yo, se ekip Taliban mete avèk ekip 400 Mawozo. Plizyè bwè dlo bouch yo e plizyè pete kouri, daprè eleman enfòmasyon ke nou genyen. Sa vle di, Èske nou kapab di tèt nou ke batay kont koze gang ame an l ap rapousib, ou di mwens ke, ebyen, lapolis se yon kout dlo cho, yon kout dlo frèt, jodi a yo frape, demen yo bay vag, men kesyon yo anpil paske yo gen kèk jou la, yo pa vrèman santi, ebyen, de operasyon ki kenbe pou kapab rann ke bandi ame yo, yo panike. Ayè maten, nan zòn Pako, ebyen, n aprann ke anpil kout bal chante nan divès direksyon e sa te kreye gwo vwa panik e gwo laperèz lakay sitwayen yo o nivo de men pako zanmi entènot nou yo. Pa bliye gen de zòn jiskaprezan la, lapolis poko kapab rekipere zòn sa yo paske bandi kriminèl Viv Ansanm yo, nèg yo toujou la e yo toujou ap kreye panik nan ansanm de espas sa yo, daprè eleman enfòmasyon. Genyen anbasadè peyi Kanada nan peyi Dayiti, André François Giroux. Misye bay yon entèvyou avèk jounalis Le Nouvelliste. Men selon André François Giroux, misye voye gwo mesaj bay PM Alix Didier Fils-Aimé. Kote li di Fils-Aimé, ou pa gen yon kat an blan ba ou nan men w. E veye pou sa k rive Ariel lan, sa k rive KPT an pou l pa rive w, daprè e anbasadè André François Giroux. Se pou di w ke jodi an, ebyen peyi Kanada, kominote entènasyonal lan, yo genlè deja kòmanse remake ke Fils-Aimé pa pral ale nan liy pou fè eleksyon, men pito se sou liy negosyasyon pou l kapab rete. Men mesaj la klè ke lè w tande ke André François Giroux pale, men se kominote entènasyonal lan, se Etazini, se Lafrans, se Kanada, se OEA, se Nasyonzini ki pale pou kapab voye mesaj klè bay PM Alix Didier Fils-Aimé zanmi entènot nou yo. Se pou nou di ke jodi an, Èske Fils-Aimé li menm, misye ap kontinye ebyen vin dirije a la manyè de Ariel Henry? Èske l ap vin fè jwèt koke, jwèt mètdam? Paske jodi a nou tande klèman ke e pataj gato k ap fèt, se pòs k ap separe, e pòs k ap fè sesi, alòske moun ki nan tant yo, moun k ap pase mizè yo, yo stil kontinye ap pase mizè e yo kontinye ap soufri, zanmi entènot nou yo. Peyi Etazini, lame amerikèn, mete avèk lame Izrayèl, yo atake peyi Iran maten samdi 28 fevriye a. Sa se paj entènasyonal la. Jodi a e sa k ap fè deba aktyalite ke lame amerikèn mete avèk lame izrayelyèn nan, yo atake peyi Iran. Byen ke nou aprann ta gen plizyè viktim nan peyi Iran. E. lame peyi iranyen an tou li menm, yo deja atake tou plizyè baz lame meriken ki twouve yo swa ann Izrayèl, nan peyi Kata, plizyè kote pa rapò avèk atak ke yo pran nan men peyi lame amerikèn. Èske mond lan pral konnen yon twazyèm gè mondyal? M pap di twazyèm gè mondyal, men èske Mwayen Oryan li pral boulvèse, li pral choke? Enben se de kesyon ke anpil moun ap poze. Nou gen avè nou Claude Antoine, Jean Wilner Sévère, nou pa gen Désir avè nou. Men espere nan Kalfou Verite n ap gen Désir pou n kapab kòmante ansanm de pwen yo. Men emisyon mitan jounen an, nou pral analize, nou pral pataje avè nou ansanm de enfòmasyon avèk ou. Jean Wilner Sévère e Claude Antoine. Dabò, Sévère kòman nèg ye mon frè, se yon plezi pou nou ansanm. Bonswa Claude, bonswa Blaise, bonswa tout moun. Nou kontan retwouve yon nouvèl fwa pou n kapab kòmante epi analize aktyalite an. E bouche doub la bò kote pouvwa an plas la pou kapab fè remaniman. Epi sitiyasyon ensekirite la pa chanje. Ministè jistis ak sekirite piblik ki pran desizyon la pou mande avèk tout moun, tout moun ki gen ansyèn plak yo pou yo degaje yo, konfòme yo, paske y ap pran divès desizyon. Entèdiksyon pou sikile veyikil ki gen ansyèn plak imatrikilasyon oubyen machin ki san plak, paske gen yon pakèt ka kidnapin, selon nòt ministè jistis la ki fèt, se nan seri de machin ki gen ansyèn plak, se de machin ki pa gen plak ladan yo. Yo genyen jiska 6 mas ki ap vini la pou yo kapab mete konfòm avèk ansanm de desizyon ki pran. Sinon, y ap pwosede ak entèpelasyon imedyat tout moun ki pa respekte prensip sa, asire remòkaj sistematik epi miz sou tout veyikil an enfraksyon, aplike avèk rigè sanksyon ki te prevwa pa lejislasyon an vigè la. N ap raple pandan semèn nan Blaise, te gen reyinyon ki te fèt ant Ministè jistis la ki te jwe wòl premye minis lòske Alix Fils-Aimé te Sent Kitts e Nevis, nou fè referans avèk Patrick Pélissier, wo kòmandman PNH la, direktè depatmantal Lwès 1, Lwès 2 lapolis la, majistra komin Dèlma Wilson Jeudi, piske n konnen dènye tan sa yo, komin Dèlma vini bastyon zak kidnapin. Operasyon nan komin Kwadèboukè, lapolis pale sou sa, li bay enfòmasyon sou kantite bandi yo stope. M konnen Claude Naider Antoine gen tout detay sa yo l ap vin bay. Epi kesyon politik lan la, n ap gen pou n fè kòmantè e analiz nan kad emisyon mitan jounen an. Claude, kòman nèg ye mon frè, se yon plezi pou nou ansanm wi la, kòm enfòmasyon moun yo konnen l deja, men kounye a ann fè yon retounen nan Kwadèboukè, ann fè yon retounen nan Site Doudoun, ann gade kòman sa ye pou maten samdi a, rantre nou nan peyi a, ann nou avanse Claude. Se yon plezi pou nou ansanm. Wi, jisteman, bon samdi Blaise, bon samdi Wilner Sévère, bon samdi tout moun, trè kontan ansanm avèk nou nan emisyon mitan jounen an pou m kapab pote tout dènye detay, enfòmasyon, enben, pou zanmi entènot nou yo, Blaise Peterson, jan w di l, nou ap plonje trè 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 rapid nan nivo komin Kwadèboukè, men aprè sa, n ap retounen nan zòn Sat, zòn Kazo, paske depi maten la a, genyen anpil anpil kout zam ki ap deklannche nan nivo, m kapab di, zòn Sat ki sou komin Site Solèy. Men ann ale nan nivo komin Kwadèboukè. Yè, sitiyasyon li menm, jan nou t ap di l nan emisyon mitan jounen yè la, sitiyasyon li menm li te mangonmen, li te dejenere nan perimèt sa a, kote ke nou kapab di fòs de lòd yo, PMC, Task Force, enben te fon parèt nan zòn sa a pou te kapab mete kichòy nan men malandren. Enben fòk mwen di w, selon lapolis, selon lapolis, genyen plizyè zèfèyis yo menm ki bwè dlo bouch yo, enben gen plizyè espas tou lapolis li menm li rive rekipere, e konsa tou gen kèk kachèt ke malfra yo, yo menm yo te genyen, e sitou kote yo t ap prepare de kòktèl Molotov, Blaise Peterson, enben fòs de lòd yo menm yo al pantan sou kachèt sa a e yo sezi tout kalte kachèt sa yo e pike dife nan yo, e toujou nan nivo komin Kwadèboukè. Jan w te di l nan kòmansman emisyon sila, enben sitou nan nivo Site Doudoun, jan m te mansyone l yè, enben te genyen, m kapab di w Task Force la li menm ki te lanse plizyè dwòn kamikaz nan zòn sa a. Men fòk mwen di w, nan dwòn sa yo menm ki te tonbe a, genyen plizyè nan zèfèyis yo, plizyè nan malfra yo, yo menm ki vale dlo bouch yo presizeman nan zòn Site Doudoun. Paske m te di yè, se la bastyon batay la li menm li te ye. Enben yè genyen plizyè nan yo ki al bra chat Blaise Peterson presizeman nan zòn Site Doudoun, kote ke Task Force la avèk PMC e avèk divès inite nan lapolis la, yo menm yo te prezan nan perimèt la. Tout ka jounen yè a, sitiyasyon an te mangonmen, li te konplike nan nivo komin Kwadèboukè, kote ke aktivite yo menm yo te paralize depi de trè to nan maten, tankou aktivite komèsyal, aktivite transpò e aktivite skolè. Yo te paralize e fòk mwen di w, jodi a li menm se samdi, se vre pa gen twò gran aktivite, men jiska jounen sa m ap pale ansanm avèk ou la a, aktivite yo menm yo toujou rete pentad pentad, yo toujou rete kazwèl kazwèl nan nivo komin Kwadèboukè de soti Kafou Fleuri yo travèse Pon Taba rive jiska Kafou Marasa, se de zòn Blaise Peterson kapab di w aktivite yo menm yo poko kapab reprann pa rapò avèk sa ki te rive yè la. Se vre, jodi a pa gen detonasyon, se vre jodi a pa gen dwòn ki tonbe, men sa a li menm li jisteman paralize aktivite yo jiska jounen samdi m ape pale ansanm avèk nou la mesye. Men, tande, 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 men èske kounye a, piske lapolis te enfòme atravè kominike ke mete deyò nan Site Doudoun, plizyè zèfèy tonbe, èske sa fè ke bandi oubyen nèg ki t ap kontwole zòn sa yo, ki t ap jere zòn sa yo, èske aprè frap lapolis ba yo nan zòn Site Doudoun nan, yo, sa, alò, sa k sove yo? Èske y al nan baz yo ki se al jwenn baz yo 400 mawozo kote nèg yo rès nèg yo ye an ou dimwens èske yo kontinye rès ki rete kontinye ap teworize moun nan zòn nan e kòman egzakteman zòn site Doudoun nan ye depi ayè vandredi a Claude? Depi ayè m kapab di w zòn sa ki se site Doudoun Blaise Peterson se yon zòn li menm ki a zewo lè m di w a zewo men se sitou an tèm daktivite a zewo si avan te konn gen ti ale vini ki te konn ap fèt, te konn gen ti va e vyen avèk de manb nan popilasyon sivil la e ki te konn ap fè va e vyen men depi yè aprè 7 dwòn fin tonbe nan espas e pou leve nan demen Blaise Peterson ebyen m ap di w aktivite yo menm yo pa fèt, yo pa fèt ditou ditou dayè E jodi a se samdi, pa gen timoun ki ale lekòl, anpil moun yo menm yo rete lakay yo, yo pa ale nan mache. Men fòk mwen di w, nan espas kote fòs de lòd yo menm yo pase men nan tèt zèfèyis yo, enben gen anpil nan yo, yo menm ki kouri kite espas sa yo. Paske mesye m toujou mansyone sa pou nou, komin Kwadèboukè se yon komin ki vas e sesi rantre sa a, zòn Site Doudoun avèk Kafou Marasa, enben se yonn nan rantre baz 400 Mawozo a, Enben fòk mwen di nou Blaise Peterson, espas sa, se vre yo ka kouri kite l, se vre yo ka kouri kite l, men y ap jwenn lòt kote pou y al tabli katye jeneral yo. Si yo kite espas sa yo, enben yo ka rantre anndan vant lan, yo ka rantre anndan bouk la, anndan bouk Kwadèboukè, tankou nan zòn nan Rakèt nan Remi, e zòn Meyè, zòn Bledè ki sou, enben espas sa yo, yo kapab ale nan yo. Men espas Site Doudoun nan, espas Kafou Marasa a, aprè baton fòs de lòd yo fin bay zèfèyis yo nan zòn sa a, enben anpil nan yo tonbe, e se si gen anpil nan yo ki kraze rak, ki kite espas sila. Kounye a la menm, e si nou tou gade yon ansanm lòt kote nan perimèt oubyen vwazinant avèk zòn Site Doudoun, e Pon Taba, Kafou Marasa, Santo, Lilavwa, e tout zòn bò GS, èske, bon depi ayè samdi an, èske tou pou rive jodi an, alò vandredi a dizon byen, e pou moman n ap pale an la, kòman sa ye an tèm daktivite nan zòn sa yo? An tèm daktivite, genyen plizyè lòt zòn kapab di Blaise Peterson, genyen ti kras aktivite yo menm ki ap fèt, tankou gen de zòn ou site la, e tankou Santo, tankou Lilavwa, tankou Bon Repo, Wo avèk Ba Bon Repo, e m kapab di tou nan zòn Lizon, zòn Latan, zòn Saday, zòn Kwadèmisyon, e zòn sa yo, yo menm yo gen aktivite ki ap fèt nan yo. Wi, gen ti va e vyen ki ap fèt nan yo, sitou avèk kèk chofè kamyonèt e sesi avèk kèk chofè moto tou e gen aktivite yo menm ki ap fèt nan zòn sa yo. Men apa de sa gen lòt zòn tankou lè w gade jan nou t ap di a nan zòn Kafou Marasa nan enben la yo aktivite yo menm yo pa vrèman o randevou jan yo konn abitye. Yo pa vrèman o randevou jan yo konn abitye ye nan tan avan yo. Men fòk mwen di w gen lòt zòn ki toujou nan komin nan, wi gen va e vyen ki ap fèt, wi gen aktivite yo menm ki ap fèt la yo, men byen se pa a 100 pou 100, men w ap jwenn aktivite jisteman ki ap fèt nan lòt zòn tankou jan nou sot di a, Bon Repo, Lilavwa, e zòn nou kapab di Latan, Maren, zòn Lizon, wi gen aktivite ki ap fèt nan zòn sa yo, men si w travèse sou lòt bò komin nan tankou zòn nan Kafou Marasa, zòn nan Pon Taba, Site Doudoun, se de zòn yo menm ki zewo, ki zewo an tèm daktivite Blaise Peterson. Kounye a, an nou gade rantre nan peyi a non. Rantre nan peyi a, an nou gade kòman sa ye pa rapò avèk sa k ap pase o nivo de Site Doudoun, yon pati nan Kwadèboukè, e nou konnen Kwadèboukè al konekte avèk Kanaran antre nan peyi a, konekte nan ki sans? An tèm de teritwa, men an menm tan tou yo konekte an tèm de gwoup ame ki ap, ann di teworize moun nan zòn sa a. Lè m gade ekip 400 Mawozo avèk ekip Jeff Kanaran, nèg Taliban yo, kòman zòn sa yo antre nan, zòn sa yo antre nan la? M kapab di w rantre nan peyi a, aktivite yo menm yo plizoumwen stab, yo plizoumwen ap fèt san pwoblèm. E tankou divès Kanaran nou yo, tankou Kanaran 50, Kanaran 70 e 90, e Kanaran 2 ki se kafou wout 9 ki relye wout 9 avèk wout nasyonal nimewo 1 an. E la yo m kapab di w Peterson, va e vyen li menm li ap fèt sitou avèk kèk bis. E sesi pou maten an, nou te remake plizyè gwo bis transpò chik yo, plizyè konpayi, yo menm ki t ap pran direksyon wout nasyonal nimewo 1 an, e sa ki ta prale wo avèk nan depatman Latibonit, swa wo avèk ba Latibonit. E konsa tou gen ki ta pran direksyon gran nò peyi a, gran nò peyi a, enben aktivite yo menm yo ta fèt. Plizyè minibis, plizyè minibis, yo menm yo ta pran direksyon swa Senmak, swa Lestè, swa Gonayiv, swa Konsonde, e pou maten an. Kidonk, lòt bò, m kapab di l, divès Kanaran nou yo, wi, aktivite yo menm yo t ap eseye fèt pou jodi a. E sesi, nou kapab gade wout 9 la trè, trè, trè rapid, tankou zòn Mèje, zòn Lebou, zòn Vilaj Larenesans, Kafou Renesans, Kafou Fouji, Kafou Divievye, zòn Sat, aktivite yo menm yo t ap eseye fèt yon pati nan kòmansman jounen an pandan m rive nan zòn Sat, m ap fè yon ti kanpe, m ap depoze valiz mwen pou m di w Blaise Peterson, enben nan zòn sa a, e depi tanto dizè, onzè, midi, inè, enben se kout zam ki ap mare nan zòn sa. Se kout zam ki ap mare nan zòn sa. Zòn Sat Kazo bò lakou an, nou ap pale. Wi, jisteman, jisteman, zòn Sat, zòn Kazo, zòn bò Latwòn, zòn Blancha, zòn ri Ibè, enben la yo an prezans plizyè veyikil, alò ban m di l konsa, plizyè cha blende yo menm e ki te rive nan zòn nan, paske w konnen depi blende rive nan yon zòn, enben dezagreman yo menm y ap toujou pa alèz, enben yo deklannche kout zam, yo deklannche kout zam sou plizyè blende yo menm ki te rive nan zòn sa a, e sa tou ta pral mete gwo latoumant nan zòn nan, kote ke te genyen anpil panik, e jiska moman m ap pale ansanm avèk ou la a, mesaj yo ap rive jwenn mwen, voice yo ap rive jwenn mwen, se gwo foul otomatik ki ap pase, ki ap pase nan zòn Sat, zòn Tè Nwa, zòn pa twò lwen Kafou a, e zòn Blancha, e tout espas sa yo, Blaise Peterson, se yon zòn aktivite yo menm yo sanse paralize pandan yon bon pati nan jounen an, tout machin ki ap soti nan rantre nan peyi a, yo oblije al pase nan nivo Kafou Lanmò pou y al devire nan nivo Kafou e Douya, menm ke zòn sa li menm li enpe sansib tou, li yon ti kras difisil tou, men se la a m kapab di chofè yo, yo menm yo al eseye pase, men yo refize anndan tè nwa, yo refize Kafou Vensan paske se la chan batay la li menm li ye pou jounen samdi a, Blaise Peterson et Jean Wilner Sévère. Kounye a, si n ap gade, pandan w ap pale de Kafou Douya la, nou gentan gen enfòmasyon de sa Kazo bò lakou an nan Aral Nèrèt. Men si n ap vire devan Kafou Douya pou n vire moute zòn devan Sonapi 3 me, e pou n pou n ale sou ayewopò la, èske n prale dwat nèt pou n vire anlè tèt pis pou n al tonbe Kafou Ayewopò pou n gade kòman sa ye? Oudimwens, èske n ap antre nan Dèlma 31 pou n gade oubyen pou n kapab vire an Chankri antre pou n al sòti nan 31 pou n tonbe bò Radyo Tele Ginen pou n tonbe zòn deyò Dèlma? E ou k ap gade ansanm avèk mwen, epi pou n ta moute Dèlma, Kafou Dèlma 33 e 32, pou n gade Wo Dèlma, moute Petyonvil, pou n wè kòman sa ye Claude. Ann avanse. Wi, jisteman, nou kapab di w, lè nou fin kite Kafou a, nou moute, nou moute ti mòn nan, e pou n parèt devan pak endistriyèl Sonapi a, enben la, m kapab di w, Peterson, aktivite yo menm, yo plizoumwen stab nan zòn sa. Yo plizoumwen stab paske depi maten n te pase e m kapab di w nou te remake aktivite va e vyen li menm li ap fèt, chofè moto, chofè kamyonèt, chofè bis, machann aleken mwen yo, machann bwason gazez mwen yo, yo te reponn, yo te reponn prezan devan pak endistriyèl Sonapi a. Kidonk, se yon 3 me, aktivite yo menm yo ap fèt sitou nan wonn nan la, te genyen prezans fòs de lòd yo, yo menm ki t ap sekirize perimèt sa a, ki t ap pèmèt aktivite ale vini an li menm li te fèt plizoumwen nan perimèt sa a. Si w ap pran direksyon zòn Mayi-Gate, w ap pran direksyon Jeneral Batay, gen posibilite, e se si w ta pran direksyon tou wout de layewopò tankou pase nan zòn Site Okay, pase nan rantre ri Salomon, nan rantre Simon Pele, nan rantre pis la, enben, zam ki t ap fèt, sitou avèk chofè moto, e avèk chofè kamyonèt yo, san konte chofè bis yo tou, sitou sa ki prale nan zòn Pòtay yo, sa ki ap desann anba nan santrevil yo, se la yo pase kapab ale nan zòn abityèl yo. M kapab di, Blaise, lè nou fin kite rantre tèt pis la, rantre pis la pou n rive nan nivo Kafou Pò, mesye Kafou Pò poko janm kapab redera. Lapolis te dejwe a, enben, Kafou Pò, nou pa remake, nou pa remake ti machann. Nou pa remake ti machann nan nivo Kafou Pò. E si nan tan avan yo, nou te konn ap di mesye kèk dizèn, plizyè dizèn ti machann, yo menm, yo te nan nivo Kafou Pò, enben, depi tanto plizyè jou, mwen menm, a chak fwa m pase nan nivo Kafou Pò, e si m wè, m kapab wè 1, 2, 3, 4, 5 grenn machann, e sesi, se sou bò plas la yo ye, se sou bò plas la yo ye. Men se pa machann ki pral fè tout jounen an tou, Blaise, paske yon machann pate p ap rete pandan tout jounen an. On machann espageti p ap rete pandan tout jounen an. On machann, m kapab di, fritay gen dwa pa fè tout jounen an tou. E kidonk, se yon kafou de l'aéroport, m kapab di w, enben, ki retounen mouri ankò. Ki retounen mouri ankò an tèm daktivite, si l t ap eseye rederape, enben, kafou Aéroport li menm, li retounen mouri ankò. E men nou kapab mansyone sa, paske nou toujou remake l. Ou mèt ale. Non, mèt avanse, non, mèt avanse, mèt avanse, mèt avanse. Nou t ap mansyone sa, nou t ap mansyone sa. Nou t ap mansyone sa, sitou prezans fòs de lòd yo. Wi, yo toujou la, yo toujou la, men sa pa bay, nou kapab di, sa pa fè ke moun yo menm yo retounen. Lapolis ap monte, monte Mòn Safari, desann Mòn Safari, pran direksyon wout de l'aéroport, e sesi, yo kanpe sou kote sou komisarya, yo ap sekirize perimèt la, men sa pa pèmèt ti machann yo menm yo retounen nan perimèt sila. Si n ap kite kafou, kafou de l'aéroport, e pou n moute sou wout de Dèlma, e w ap pase Dèlma 17, w ap pase Dèlma 21, la ou p ap vrèman jwenn moun e an reyalite, men lè w pral rive nan 31, lè w pral rive nan nivo Dèlma 33, e kapab di w anndan 31 tou, gen va e vyen ki ap fèt, biznis yo ouvè, ti machann, chofè moto, yo menm yo ap fè va e vyen nan perimèt sa a, e si w rive anndan 33, anndan 33, men la a genyen ale vini li menm ki ap fèt, anndan 33, m kapab di w gen divès ti machann, swa deyò, dimwens anndan mache yo ki la, Dèlma 34, Dèlma 36, Dèlma 38, Dèlma 40, 40 B, Dèlma 60, Dèlma 75, Kafou Dèlma 83, 95, la yo se dè espas, m kapab di w, va e vyen li menm li ap fèt, e sesi, nan kèk kafou nou rive pase, m kapab di w gen prezans, gen prezans jisteman, e fòs de lòd yo, yo menm ki fè remake nan plizyè. Colonel Antoine, kolaboratè nou, m konnen k avè nou la, men n ap eseye gade pa rapò avèk. Avanse, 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 avanse. Wi, ri Filat, ri Lanbè, ri Oje, ri Metelus, sa se anndan Petyonvil, enben aktivite va e vyen yo menm yo jisteman ap fèt, divès ti machann yo menm yo reponn prezan nan plizyè mache ou konnen ki genyen nan Petyonvil, yo la, yo la, yo ap fè, m kapab di aktivite komèsyal yo pou jounen. Menm yo pa vrèman, m kapab di pa gen aktivite eskolè, men kanta pou aktivite transpò a avèk aktivite komèsyal la, yo menm yo pa chome, yo ap eseye fèt nan divès espas kote n sot pase, de soti anba Dèlma 2, Dèlma 32 pou rive Petyonvil e nan mitan Petyonvil la ankò, aktivite yo menm, jisteman, yo ap bouje Blaise Peterson, Jean Wilner Sévère. E ou gen done sou 2 frè, ou gen done de Keskòf, kòman sa ye pandan jou, pandan wikenn, vandredi a, jodi samdi an? M kapab mansyone pou ou wout 2 frè, zòn bò Djoumbala, zòn nou kapab di mache Kokoye, mache Telele, e tout espas sa yo genyen aktivite yo menm ki ap fèt e nan perimèt sa yo, sitou avèk chofè kamyonèt yo, sitou avèk chofè e moto yo. Gen va e vyen li menm ki ap fèt wout 2 frè, zòn nan bò akademi an. Wi, gen ale vini li menm ki ap fèt. E nou kapab di w nan nivo komin Kenskòf, jan w mande m nan, enben Blaise Peterson depi plizyè jou la, se vre pa genyen gwo vag dezagreman nan nivo komin Kenskòf, men nou toujou di l, manm nan popilasyon sivil la yo menm yo toujou pentad pentad, yo toujou kazwèl kazwèl, yo toujou sou tansyon, sou presyon, yo toujou ap veye, enben paske a nenpòt ki moman done sitiyasyon li menm li kapab chanje, li kapab dejenere, nan nivo komin Kenskòf, men m ap mansyone pou Blaise, e depi anviwon 2 a 3 jou, enben, gon ti kalm aparan, kite m di l konsa, gon ti kalm aparan nan nivo komin Kenskòf, men tout moun toujou rete sou tansyon, sou presyon, yo kontinye ap veye Blaise Peterson, paske a tou moman done, enben, dezagreman kapab simen nan komin sila ki se komin Kenskòf, depi tanto yon lane, zèfèyis yo menm, yo ap taye manda ladan. Bon, e Sévère, ou resevwa m wi la? Wi, m resevwa w menm. Se vre, pafwa gen ti koupi Sévère. M pa konnen se kote w ye a, se pi byen pozisyone w mon frè, pou n kapab byen enfòme moun yo Sévère. Ou tande m byen, pa vre? Yeah. Ok. Hein? Ale, avanse mwen, avanse mwen, avanse mwen, m ka tande mwen. Ah, bon. E tan pou n kapab. Se, chanje pozisyon, ou pa anfòm, ou pa anfòm. Chanje pozisyon, mon frè. Chanje pozisyon, ou pa anfòm. Ou pa anfòm, mon frè. E wi, e se chanje pozisyon, Sévère. Non, chanje pozisyon, m pa konn kote w bay pozisyon, pou w kapab retounen vin enfòme moun yo Sévère. E kote w ye a la, w ap yon ti jan mal pase, mon frè, ok? Ok. Claude, bon, kounye a, an nou gade sa avèk ou, piske jodi an la avèk sa k ap pase la, men Claude, m pa konnen non, paske gen kèk tan la, moun yo pa tande gen bagay avyon US Force k ap desann pote materyèl, alòske otorite amerikèn yo, sitou atravè sekretè deta ameriken an, li montre ke, ebyen, deplwaman fòs lan ap fèt kanmenm pou avril k ap vini la. Ou pa gen done pa rapò avèk kesyon swa avyon k ap debake, k ap pote bagay, ou di mwens ke, ou pa gen enfòmasyon sou GSF lan, Claude? M ap mansyone pou ou, Blaise, depi plizyè jou, depi plizyè jou mwen menm, mwen pa remake prezans avyon US Force. Alò, nou pa remake prezans avyon US Force, men yo te genyen anviwon 2 yo menm ki te desann semèn pase, men pou semèn sa a, nou pa remake, nou pa remake yo e desann sou tamak la e Blaise Peterson, men jan nou di w la, e se vre avyon US Force yo menm yo pa desann semèn sa, men lapolis li menm li toujou jisteman eseye mobilize nan kèk pwent, sitou pwent ki sansib yo, pwent ki sansib yo, pwent ki frajil yo, pwent ki difisil yo, e tankou nan nivo kafou de lawopò, nan nivo santrevil, e nou kapab di tou, nou wè yè nan nivo Kwadèboukè yo te fè yon pote boure, e se si jan nou di w la, jodi a la nan zòn sat, e te gen plizyè veyikil blende, enben se sa ki pral leve plim sou do, nou kapab di eskòmòtè yo ki lakoz, enben gwo kout zam tire nan perimèt sa yo, gwo lese frape fèt nan zòn sat, zòn ri Ibè, zòn nan tè nwa, zòn Blancha, enben se te gwo van panik, men jan w di a Blaise, e pandan semèn sa a nou menm nou pa remake prezans avyon US Force yo menm sou tamak ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture. Sévère, m espere ke w anfòm la kounye a, pa vre? Kote w ye a towo pa bon menm non. Kote w ye a pa bon non towo. Kote w ye a pa bon non. Eseye desann sou apèl la tounen moute ankò. Ok, non mesye. Eseye fè sa epi chanje pozisyon tou. Yeah. Bon, e jan n konnen l, jan nou di l lan, se ke lapolis li menm, malgre tou sa w tande la yo, k ap eseye gade kanmenm, malgre anpil kritik. Pa bliye gen plizyè polisye la, ansyen polisye, polisye an fonksyon, m ka di l konsa, ki yo menm, e ki jodi a nan dcpj, yo sou kontwòl ajan dcpj yo, paske yo enplike nan de skandal de kidnaping. Yo enplike nan de ka de kidnaping nan yon site. Donk jodi a m panse ke e fò ke nou gade sa trè byen pou n wè èske egzakteman ke jodi a pa rapò avèk koze kidnaping nan, paske pa bliye gen prèske yon mwa menm 2 mwa la Wo Dèlma li tounen basyon kidnaping. Kidnaping nan te anraje anlè a. Anraje, anraje, anraje. Men, afòs ke tèlman gen de moun ki plenyen e k ap di avèk otorite yo, tande byen, li pa nòmal la pou jodi a, kot Dèlma la, pou ke lapolis pa ka pran kontwòl li pou anpeche de ka de kidnaping pe derepete anlè sa. Ebyen, Chose dite, chose faite, jan moun yo renmen di an, ebyen lapolis ki pandan 2 fwa la dejwe 2 tantativ kidnaping. e gen plizyè kidnapè ki tonbe. Gen de kidnapè ki tonbe avèk inifòm lapolis sou yo, gen de kidnapè ki tonbe ki pa gen inifòm lapolis sou yo, men lè y al nan telefòn yo, yo tèlman jwenn koze, yo tèlman jwenn kichòy, moun yo di tèt yo mesye, yo pa ta panse si gen de moun ke nan sosyete an, de jèn fanm, de jèn gason, ke yo ta enplike nan de skandal, nan de kesyon de ka de kidnapping. Le cas de Béatrice Saint-Fort, le cas de Jerry Facile, le cas de anpil lòt, de lòt polisye, polisye Solèy, de moun ke, de non ki site, e polisye Mackenson Jean Baptiste, de non ki site kòm de polisye, ki yo menm ke, enben ki ta gen soupson sou yo kòm de moun ki nan kesyon kidnapping anndan peyi a. Men kounye a li rete pou nou swiv, pou nou tann, pou nou gade kisa lapolis pral di atravè dcpj, de seri de moun ke yo arete. Lòt bagay ankò, pa rapò avèk kesyon sa, enben, anpil moun wè tou la, ke koze ki gen pou wè avèk ka kidnapping yo tou, enben, koze moun ki gen relasyon avèk gang ame, kriminèl notwa, ok, avèk kriminèl notwa, mesye, nou kapab remake e di klèman ke mesye, jodi an la, e sa ki parèt ki klè, si e sèten e nèt, enben bagay la pran lòt dimansyon. Vrèman, li pran lòt dimansyon. Ok? Ou lè w tande manman pitit de jounalis trè koni, trè pwofesyonèl, trè respektye, enben ke de non de moun ap site nan de manman pitit ap site nan skandal kòmsi relasyon avèk gang ame e chèf gang teworis Izo e pran jèn ti fanm mennen al fè krèy pou Izo. Bon, misye sèten, si fanm nan ka al mennen moun al fè krèy pou Izo, paske Izo se bòs li tou. Izo ap jere l. Izo, li ka gen relasyon avèk Izo tou, paske m pa ka mennen al pran lajan, mwen menm m bezwen lajan, m pa pran lajan tou. Èske nou konprann sa m vle di an? Kidonk, jodi an la a, lè w gade yon moun tankou Daphné Aspil, alyas Betina, ki se manman pitit jounalis Harold Domon ki arete pou kesyon manman krèy, papa, manman krèy, e kesyon madivinèz, pou relasyon ke l gen avèk Izo, enben sa vle di ke jodi an, bagay la vrèman mesye, nou pa konn sou kiyès pou nou konte, nou pa konn sou kiyès pou nou kwè. Men, Claude, genlè batay anndan site a genlè vrèman, genlè ap pran anplè, Claude, m pa konnen. Claude Snyder. Reponn mwen non Blaise. Genlè batay anndan site a genlè ap pran anplè. Genlè jiskaprezan genlè gen bagay k ap chante anndan toujou. Batay k ap fèt anndan Site Solèy la, sa vle di ke genlè jiskaprezan la batay la genlè konplike. E sa m di Claude? Wi, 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 e jiska prezan gen yon konplikasyon nan batay sa a, jiska prezan gen yon konplikasyon, e paske e fòs de lòd yo menm vrèman poko kapab rantre nan koze a, lè m di nan koze a, sa vle di anndan fyèl, anndan fyèl komin nan, e yo poko kapab rantre, men genyen ti pase men ki ap fèt de tanzantan, gen ti pase men nan tèt ki ap fèt, gen ti tèk bò wonn e ki ap fèt nan komin nan, men. Nou kapab di w, yo poko kapab rantre, yo poko kapab rantre, men estrateji yo la. Men fòk mwen di w tou Blaise Peterson, yon komin Site Solèy, 34 katye anndan komin Site Solèy, se yon zòn, se yon komin ki chaje, vrèman chaje avèk moun, e travay la li menm la vrèman, vrèman difisil pou fòs lòd yo, e si e sèlman si yo ta di yo ap fè yon pote boure nan komin Site Solèy pa rapò avèk kantite moun, anben yo menm ki ap viv nan komin sa, e jan kay yo menm yo konstwi, jan moun yo, yo menm yo ap fonksyone nan zòn sa, enben m kapab di w, Blaise Peterson, la vrèman difisil e menm konplike, enben pou fòs de lòd yo, men de tanzantan yo ap eseye fè ti pase men, de tanzantan yo ap eseye fon ti rive, enben nan komin nan, men jiskaprezan poko gon bon pote boure, poko gon bon, m kapab di frap ki fèt nan komin sila. Men Claude, gon bagay map mande la, anpil moun ap poze kesyon, kote Babekyou pase? Kote sa pase? Kote mis, kote towo sa? Blaise. Hein? Blaise, anpil, anpil moun, e menm jan wap poze kesyon an tou, se konsa mwen menm map poze tèt mwen kesyon an. E konsa tou, gen plizyè lòt moun, yo menm yo ap eseye poze tèt yo kesyon sa, kote, enben, nou kapab di, kote sitwayen sa li menm li pase, kote Babekyou li menm li pase, e Blaise Peterson. Anpil moun ap poze tèt yo kesyon sa, e bon, pa gen moun ki konnen, pa gen moun ki konnen, e nou kapab di tou depi plizyè jou la tou, e pote boure ki t ap fèt nan nivo ba Dèlma yo tou, yo diminye, yo diminye Blaise Peterson, enben, tout sa yo menm, yo fè ke, enben, moun ap poze kesyon, moun ap. ap poze kesyon e swa kote misye li menm li pase ou di mwens pou kisa tou enben modèl frapman ki t ap bay nan zòn sa yo menm yo diminye. Blaise Peterson. Sévère genlè ou kapab rejwenn nou la non, e jan bagay la ye la, e li ta ka enpòtan pou Sévère ta rejwenn nou. E men la, bagay la vrèman, e men talè la Claude di konsa o nivo de Kafou Ayewopò, ti machann yo pa vrèman prezan, m pa konn sa k pase, sa vle di èske yo pa la an kantite ou di mwens ke yo pa prezan ditou, oubyen kisa ki ta eksplike, ki ta vrèman eksplike ke yo pa prezan nan Kafou Ayewopò, paske jan yo te kontan pou te kapab e tounen Kafou Ayewopò, lè lapolis te pran fè prezans li o nivo de sou komisarya Kafou Ayewopò lan, e lapolis te prezan, DDO 1 an li menm ki se Jacques Adair, bon te al fè yon sipèsta anba, te al fè yon show off anba, bon byen ke l konnen sa l t al fè a, yon bagay show off ke l te ye, men sa k eksplike vrèman selon sa w sot di talè a la, ke moun yo pa twò prezan, machann yo sitou. E nou kapab di Blaise Peterson, e se depi aprè kidnapin dejwe e nan nivo Dèlma 31, se depi aprè jou sa a, enben, ti machann yo, yo menm, yo pran rekil yo, yo pran rekil yo avèk Kafou de Lawopò. E anpil moun yo menm yo ap eseye poze tèt yo kesyon sa a, e pou ki rezon ak pa pou ki rezon, enben, kapab ti machann yo menm. W ap pase trè mal, w ap pase trè mal, Claude. E la. Ann avanse pou nou wè. Wi, anpil moun yo menm jisteman yo ap eseye poze tèt yo kesyon e kote ti machann yo menm yo fè e pou kisa tou enben yo pran rekil sa, yo pran rekil sa avèk Kafou Awopò. Men jan w sot mande m lan Blaise Peterson, se pa m kapab di w ti machann yo pa la menm, yo pa la ditou, ditou, ditou Blaise Peterson. E sa ki la yo kapab fè yon inèdtan, yon dezèdtan. E apre sa yo kraze. Men nan jou avan ou sonje lè mete limyè nan nivo Kafou Awopò, enben yo te konn fè tout jounen an, yo te konn fè tout jounen an nan nivo Kafou Awopò, e se te plizyè dizèn, e se te plizyè dizèn, men depi tanto, m kapab di yon semèn, depi semèn sa la, enben pa genyen prezans ti machann ditou, ditou, ditou nan nivo Kafou de Lawopò, apa de machin yo, ou di mwens moto ki pase nan zòn sa, enben pa gen aktivite yo menm ki vrèman stab nan nivo Kafou Awopò pandan Jean Wilner Sévère rejwenn nou. Jean Sévère! Bon, byen kontan Sévère rejwenn nou. Sévère, ann avanse non, ann avanse avèk ou. Sa w genyen, sa w te anonse nan djakout ou, sa w genyen? An nou pale. Espere ke tout bagay anfòm. Mesye nou kopye m. Bon, ann avanse pou nou, ann avanse. Mesye nou kopye m kounye a. Alò, mesye, youn nan pwen ki enpòtan pou n kapab soulinye, pa rapò avèk kominike ki soti bò kote otorite yo, ministè jistis, èske sa se youn nan mwayen ki ap pèmèt pou ke yo konbat fenomèn kidnapin nan ki ap monte an vòg, notamman nan Dèlma? Pami sa yo mande se ke yo entèdi sikilasyon veyikil ki gen ansyèn plak imatrikilasyon oubyen san plak. E tout moun dwe konfòm avèk règ sa a. Dènye dat la se 6 mas 2026. Mwen menm, gwoup ame yo, alò moun ki nan zak kidnapin yo mesye, yo nan enfòmasyon tou. Li pa etonan yo nan enfòmasyon tou Blaise. Sa vle di otomatikman kominike sa soti, yo ka toujou konfòm avèk sa ki di an. Yo ka toujou, si yo te gen ansyèn plak la, yo mete nouvo plak wi. Kounye a la, lè w wè avèk nouvo plak, ou p ap janm gen entansyon kanpe yo. Youn nan fòmil lan, pandan semèn nan mesye, apre reyinyon ki te gen ant divès wo otorite nan Leta, jan m te mansyone sa nan entwodiksyon an, mesye, mwen pase nan plizyè ri Dèlma. Kibò m jwenn yon polisye? Mwen jwenn yon polisye Dèlma 95. Yon moun kapab di, o, jodi a e samdi, men pa de kesyon de jodi a samdi. Enstitisyon polisyè lan travay 24 sou 24, 7 sou 7, e poutèt sa gen kesyon larelèv. M pase divès kote nan Dèlma, mesye. M pa wè gon fòt prezans polisyè non. M wè de twa polisye nan 95, m wè de twa polisye nan zòn Dèlma 48, men anndan Dèlma mesye pa genyen polisye. Alòske se sa toujou ap di a, anndan Dèlma se la pwoblèm nan ye. Wi, non lè fini tou yo te fè reyinyon sou sa Blaise. Majistra a te la, majistra komin Dèlma te la, te genyen direktè jeneral pnh la, direktè depatmantal Lwès 1, Lwès 2, Wo eta majò la te la, gen reprezantan Fòs Ame Dayiti, e pami desizyon yo te pran, yo te di pou ogmante prezans lapolis nan komin Dèlma. Nou konn wè Blaise lòske gen manifestasyon ki lanse, jan w konn wè anpil polisye nan lari an, e polisye diferant inite ki konn prezan nan lari an lòske yo anonse de seri de mouvman de pwotestasyon. Anpil polisye mobilize, anpil kòb bay pou ke polisye yo kapab asire jounen an manifestasyon pou evite pa gen swa pa gen derapaj oubyen pou evite manm nan mitan popilasyon ki ap manifeste pou yo pa rive kote yo te bezwen rive a, notamman lòske yo bezwen rive Vila Dakèy. Minis yo, mesye, direktè jeneral yo, yo genyen de polisye ki atache avèk yo. Non sèlman gen de polisye ki atache avèk yo, yo genyen tou de sòlda FADH ki atache avèk yo. E maten an la, Blaise, nou t ap bat bouch sou sa, e Laurent Cessy, ansyen kowòdonatè la ki gen plizyè inite, ajan inite SWAT avè l. Nou pa di pa rapò avèk pòs li te okipe, li gen dwa omwen gen yon 2 ou 3 polisye avèk li, paske yon ansyen kowòdonatè ki te nan tèt egzekitif la, omwen pandan yon nonb de tan gon yon sekirite pou l genyen. Sepandan, mwen menm avè w Blaise, moun k ap swiv nou yo, nou pa nan leta, nou pa direktè jeneral, nou pa minis. Men pandan nou pa direktè jeneral, nou pa minis, gen de seri de kote omwen fò gen prezans lapolis. Gen de seri de zòn kote kidnapin nan fèt souvan, fò genyen prezans lapolis. Mesye, sot gen yon pwomosyon ki soti la. Se premyè semèn yo te soti an, mwen te mwen te wè ke te gen dispozisyon ki pran chak aprèmidi, ou wè polisye yo nan divès aks. Men apre sa, mesye, apre yon semèn la, m pa wè yo ankò non Blaise. Chak aprèmidi, m wè mesye yo nan lari an kòmkwa y ap fè yo konprann lari an nan sikilasyon epi yo gen lòt polisye ki gen eksperyans avè yo, tankou kòm yo fenk antre nan metye a, yo fenk ap pran lari, yo ap ede yo gen yon konesans oubyen yon konesans pa rapò avèk lari an. Men apre sa m pa wè yo, yo jis rete rete nan baz. Sa nou wè la a, nou pa gen enfòmasyon. Sa ravisè a di piga l al pale sa, al depoze plent sinon y ap touye pwòch li an, y ap touye viktim nan. Sètadi, zak kidnapin nou tande k fè pale anpil yo, se yon echantiyon pa rapò avèk nonb de moun ki sibi zak kidnapin nou pa konnen. Men malerezman nou gen yon seri de gwoup de moun, manm nan mitan popilasyon an, yo deside fè silans, yo pa deside denonse sa. Paske kèlkeswa sektè ke w ye a, kèlkeswa gwoup apatenans ou, tout ou ka viktim. Ke nan sektè pa nou an, ke nan sektè sendikal, ke nan medsen, ke l se avoka, kèlkeswa stati w okipe a, Pèsòn moun pa epanye avèk sitiyasyon ensekirite a. E dayè mwen, mwen toujou kwè sa, moun yo, ravisè yo bezwen pou yo pa bezwen Blaise, sof si w pa nan peyi a wi. Depi w nan peyi an, kèlkeswa kote w ye a, y ap chèche kote w ye a pou yo jwenn ou. E gon bagay ou te di tou ki atire atansyon m resaman, ou di depi nèg yo sòti, si yo pa jwenn poul y ap pran pay kanmenm. Wi, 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 yo p ap antre lè men vid. Yo pa p antre lè men vid konn gen moun ki konn temwanye wi tankou te gon ti dam ki tap temwanye nan zòn kanapevè li te di pandan lap pase konsa yo pran li al avèl epi chèf nèg yo di chèf nèg yo di kòman fè kòman fè ou vin a moun sa se pa moun sa n te voye w kounya moun yo di Bandi yo di, bon kòm ou te wè, ou te wè nou ap e ou te voye nou, nou pa t jwenn moun nan, nou antre avèk sa. Erezman, chèf la pral di ti, pral di mesye yo, al lage ti dam nan kote m te jwenn li an. Se konsa yo fè l. Sètadi, si yo soti la yo pa jwenn, oubyen yo gen dwa soti yo jwenn moun nan Blaise. Pase la yo, yo di ann pran ti grenn sa wi. Ann pran ti grenn sa wi. Y ap fè yon kòb avè nou kanmenm wi. E malerezman, yon pakèt jèn fi, Blaise, yon pakèt jèn gason, e pa yo k kenbe zam non, e pa yo k kondi machin nan non, men se yo menm ki mennen, ki mennen vè viktim nan. Sa m vle di pa la, se yo menm ki bay enfòmasyon. Mwen entèl la, entèl nan machin li la, l apèn soti. Mwen entèl la, l apèn antre lakay li. Mwen entèl la, li gen tèl rad sou li. Ou pa wè te gen videyo ki t ap pibliye apre yo te fin arete jèn gason sa ki te Antèn? Ou wè videyo la ki te pibliye k ap pran lari, a sa se kay misye, men moun yo apèn soti la, ou konnen m pa ka pwoche twòp paske moun nan zòn nan konnen m. Kounye a la, tout moun vin mefyan. Ou te gen dwa gen yon gwoup zanmi lè w te konn ap bwè avè l, gen anpil moun ki pral di, m, m pral oblije rete lakay mwen kounye a. Paske m pa konn si entèl p ap bay enfòmasyon sou mwen. E gen de seri de moun ki abite nan de seri de zòn, Blaise, menm lè yo ta vle fè efò, pou yo fè efò, fò yo kite zòn nan wi. Èske w konn sa l met nan tèt li? Si l fè yon efò anfèmen yon kay de liks, yon 2, 3 mil dola ameriken, si l fè yon efò l gen yon ti machin, yo ka rayi l nan zòn nan, menm fè bo kidnape l. Li di l oblije kite zòn nan. Kounye a la, nou gen yon mefyans antre nou menm. Lontan, Blaise, lè vwazen an fè manje, ou te mèt te fè manje lakay ou, youn ap voye manje bay lòt. Lontan lè vwazen an gon pwoblèm, vwazin nan vin gade sa w pwoblèm li vin pote soutyen ba ou. Kounye a la e chak koukouy klere pou je w. Pa gen kesyon antrèd la ankò, pa gen kesyon solidarite youn ak lòt ankò. Tout sa se kriz sekiritè ki gen anndan peyi a. Paske nèg la di m pa pral nan ede entèl, talè w tande entèl te nan bandi, m pa pral nan entèl, m pa pral nan avèk entèl, talè lè al nan telefòn entèl, yo wè m te konn pale avè l, menm lè se pa vye bagay, piske yo te wè l te an kominikasyon avè m, yo ka arete l. Kounye a la, se chak grenn moun, chak grenn fanmi k ap jere tèt yo, pa gen kesyon antrèd ankò, pa gen kesyon vwazen ap voye je sou vwazin ankò, pa gen kesyon w chita, lè w nan katye a, w chita yon gwoup zanmi n ap bay blag, pa gen bagay sa ankò, paske mefyans nan mitan nou. Gon mefyans nan nap viv nan yon règ chak koukouy klere pou je yo. Pandan nap viv konsa mesye, chak mwa nèg yo jwenn jwi tout privilèj yo. Ke l minis, ke l premye minis, yo toujou jwenn plen kat sou telefòn yo. Yo toujou jwenn fich gaz, yo toujou peye yo nòmalman, yo toujou ba yo kòb yo, dezyèm rezidans yo. Pandan nou menm nap viv kè sote. Ou nan lari a la chak segond fanm ou oblije ap ekri w, madanm, pitit, frè, sè ap ekri w, kibò w ye, ou e nan kibò w te ye, ou te di m ou t al tèl kote ou gentan rive, wi m gentan ok, e aprè yon inèdtan ankò gon mesaj ki monte, aprè yon 30 minit gon apèl ki monte. E youn nan sa ki genyen se ke moun k ap viv aletranje a, li viv avèk plis kè sote k ap viv ann Ayiti an wi. Egzat, egzat. Paske tout nouvèl Tout nouvèl k ap rive jwenn li la, li di kèt, tande nou ann Ayiti, e l konnen l gen fanmi ki ann Ayiti. Moun k ap viv aletranje a, menm lè l jwenn manje a, l pa ka desann. Li pa ka manje paske l ap resevwa nouvèl ann Ayiti, y ap kidnape. E nan yo kidnape moun yo, se de seri de zòn fanmi l pè. Se nan zòn sa pitit konn lekòl. Se nan zòn sa pitit li konn pase pou l al pou l al nan inivèsite a, se nan zòn sa madanm li konn pase, se nan zòn sa ma, se nan zòn sa manman l oubyen frè l yon sè l konn pase. Sa vle di, menm nou menm k ap viv ann Ayiti ap viv ak kè sote, menm Ayisyen ki ap viv aletranje a tou gen kè sote. Paske li pè si ap gon apèl ki te la pou pa yon move nouvèl pou di yo kidnape frè l, yo kidnape sè l, yo kidnape madanm, yo kidnape pitit li. Li pè sa tou. Èske n ka fè vi nou pou n ap viv yon sitiyasyon konsa? Non! Nou pa ka fè vi nou, Blèz. Ou pa janm, nou pa janm pase yon mwa pou n an pè non, Blèz. Sa gen nenpòt 5 a 10 an, wi. Pa gon mwa k pase pou Ayisyen viv an pè nan peyi nan peyi Dayiti non. Lè m di viv an pè a, omwen ou fè yon mwa ou pa tande yon zak kidnapin, ou fè yon mwa ou pa tande atak nan katye popilè, ou fè yon mwa ou pa gen yon videyo pou n jwenn sou telefòn ou pou tande yo bay bwa kale, ou fè yon mwa ou pa tande e di ke nan tèl zòn la yo atake tèl zòn, pa gen yon mwa pase mesye pou pa gen yon gwo nouvèl, gwo nouvèl la e pa kesyon politik, gwo nouvèl la kesyon sekirite, swa bandi yo koupe tèt, swa kidnapin ki fèt, swa kote yo atake, swa mache ti malere malerèz yo met dife ladan, swa aksidan k fèt. On dirè ke Ayiti, granmoun sa Ayiti te joure a, gon jan yo konn bay madichon, leve men dwat yo anlè epi manyen tete goch. Byen Madichon sa nou gen kò nou an, bon, si n te ka jwenn granmoun sa Ayiti te joure a, nou ta mete ajenou tè devan l pou n mande padon pou Ayiti, paske finalman nou bouke, Menm moun nan, menm lè moun nan gen manje a nan men l, l ap manje se avèk kè sere. L ap manje l avèk kè sere. Genyen k ap manje l paske l pa konn si l ap jwenn li ankò. Genyen k ap manje l paske li pa konnen si demen l san manje. Men genyen tou ki gen manje a lakay yo, li pa ka manje paske li pa soti nan lari a si l ap ka rantre. Se grav. Sa se aspè sekirite a la ke w sot gade la Sévère, ou vrèman fè yon ansanm de apwòch ki trè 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 konsiderab, e m kwè ke anpil moun k ap konprann apwòch ou yo, ki lojik, ki nòmal, ki akseptab, paske gen yon aspè w touche la yo ki vrèman, ki se yon verite. Jodi a, anpil moun k ap viv andeyò peyi a, nan dyaspora, yo gen plis kè sote pa rapò avèk moun pwòch yo ke gen an Ayiti. Lè m sa vle di pa la, paske lè nouvèl la se li e tande nouvèl lan, ke l p ap viv li, e li fè plis enpak. Paske moun ki Ayiti ak nan reyalite a, gon jan li menm, si malè a pa gentan rive sou li pou l pa ka epanye l, l ap epanye l. Men lè pa egzanp, ann di pa egzanp yon moun ki gen moun ki rete nan, ann di pa egzanp, ki rete nan zòn Dèlma. Lè l tande de ka de kidnaping ap pede fèt sou Dèlma, sa panike l. Sa panike paske l ap di tèt li chet, èske yon lè pa pral jwenn yon apèl de yon pwòch li ke yo di yo kidnape? Èske nou konprann sa m vle di a? Ayiti wè moun sa a, moun sa a toujou ap viv sou strès pa rapò avèk moun ki Ayiti a. E moun ki Ayiti a li menm, li gen dwa di a monchè tèl zòn pa bon, ban m eseye evite pou m pa pase tèl zòn a tèl lè, ban m eseye pa kite, pa kòmsi pa fè neglijans avèk tèt mwen, avèk kò m nan zòn sa a oubyen nan lari a. Èske nou konprann? Men moun ki aletranje a, li toujou ap gade telefòn li. Nenpòt apèl ki sòti Ayiti sou telefòn li, kè l kase, kè l sote. Paske li pa konnen ki, li pa konn ki jan de nouvèl l ap pran. Èske nou konprann? Donk se pou m di ke jodi a, sa Sévère ap di la, ap dekri la, li gon pa de verite e m si e sèten ke anpil nan nou k ap gade emisyon sa ki aletranje, swa ki Etazini, Kanada, Lafrans oubyen yon lòt kote ankò atravè lemond, mwen sèten ke sa Sévère ap di a, swa nou viktim de sa, atravè yon pwòch nou, ou dimwens ke n ap viv reyalite sa. Kounye a, Sévère, an nou gade avèk ou non. E politikman kounye a, sa k gen nan lari a, paske m kwè ke jodi a la KEP a ta dwe mete bout nan 3 jounen atelye travay ke l te gen avèk pati politik, avèk yon ansanm de sektè. Premye jounen an vandredi an, se te avèk, m kwè, sosyete sivil lan. Ayè alò, jedi alò, jedi an se te avèk sosyete sivil, avèk sosyete sivil lan. Vandredi a, se te avèk klas politik lan. E jodi a, m pa konn ak kiyès y ap fè l. E si nòmalman tou l ap kontinye Sévère. Sévère? E se te nan sousi, se te nan sousi pou te kapab pèmèt avèk de sektè nan lavi nasyonal la ide de dekrè elektoral, non sèlman ide de dekrè elektoral la, men egalman pèmèt yo gen yon ide tou de chanjman, nouvote ki gen nan pwosesis elektoral la. Gen divès nouvote, yo pale de kesyon sant tabasyon yo, ap gen sant tabasyon nan tout 10 depatman peyi a. Sa vle di otomatikman genyen eleksyon, rezilta yo ap pi rapid. Rezilta yo ap bay pi rapid. Ou pa bezwen lontan se te yon sèl sant tabilasyon ki te tout biwo yo oubyen sant de vòt yo, yo voye te yo bay sant tabilasyon nan Pòtoprens epi pou yo fè kontwòl e sa te pran plis tan. Men nouvote ki genyen an se ke chak depatman ap gen sant tabilasyon pa yo, otomatikman eleksyon fèt. Te tach la pou moun yo kapab gen rezilta pi byen. Apre sa, gen kesyon dyaspora, enplikasyon dyaspora, enben se kesyon yo poko fin defini dyaspora kapab vote. Men sa ki si e sèten se ap bay posiblite pou dyaspora vote e menm tou pou de seri de dyaspora kapab brige de pòs menm lè bon yo poko di èske se pòs prezidan an men dyaspora kapab brige de pòs. Yè se te politik yo, jodi a ankò se aktè epi pati politik y ap dènyè jounen an, dènyè jounen an enben se Yo gentan la pou enskri pati politik yo e mwen menm mwen pral bèz de seri de nèg ki te di yo pa pral nan eleksyon, de seri de nèg ki t ap tire a boulè sou pouvwa la, de nèg ki te di KIP a te mal monte. E nan dokiman yo yo Blaise, Nan dokiman yo mande yo fò ke ministè jistis ba ou yon dokiman de rekonesans kòmkwa yo rekonèt ou kòm pati politik. E ministè jistis sa genyen prèske yon lane, m sonje m te bay enfòmasyon sa, depi li te lanse pwosesis lan polis vin anrejistre nan ministè jistis gon pakèt ki te boule, pakèt ki te boule ki pa enskri. Lè w al tande pil swadizan di KEP an boule, KEP an pa dakò yo genyen, yo antre, yo enskri nan eleksyon. Paske youn nan dokiman se kesyon nòt, yon dokiman rekonesans. Se konsa grav. Yo di fò ke te òganize vin avèk vèbal kote te asanble jeneral mete direktwa pati a. Nou nan enfòmasyon Blaise. M pa sonje depi kilè m tande te gon pati politik ki te òganize asanble jeneral pou mete komite sou pye non. M pa sonje sa non. E ou divize an 2. Èske ke tèl Jean Philippe la ki prale oubyen se lòt gwoup OPL. Fòk OPL enskri nan eleksyon. Men nan kiyès nan 2 OPL sa yo pral la? Enskripsyon sa k pral lanse a mwen menm m ap pèmèt zanmi m se depi lendi la pral gon pakèt politik ki pral defile nan konsèy elektoral pwovizwa la pou al enskri. N ap pèmèt zanmi entènot yo genyen de seri denfòmasyon ki estrikti ki ale enskri nan KEP an. Men wè gen de seri de nèg k ap fè gwo gòj, yo di yo pa pral nan eleksyon, yo konnen nan eleksyon ap gen finansman, y ap fè figi yo di pou y ale. E nan akò ki te siyen ant aktè politik e premye minis la Didier Fils-Aimé, di sa yo fè, ke se swa e Maryse Narcisse pou Fanmi Lavalas, ke se swa Daniel Cyriaque pou OPL, yo te di ke yo siyen akò a pou kapab genyen sekirite eleksyon, kidonk bòn gouvènans. E pati sa yo tou di w yo prale nan eleksyon. Menm si n konnen se 2 pati ki t ap kritike Daniel Cyriaque, premye minis, paske l pa t byen travay li. Yo fè figi yo di, l siyen paske yo goute pouvwa, yo vle rete nan pouvwa. Pa gen wout pa bwa Blaise, fòk e yon. Sekretè jeneral OEA, li pale sou sa. Si avan ane a fini gen eleksyon fèt. E nan ti bat bouch sekretè deta ameriken an Marco Rubio fè avèk premye minis lan nan Sent Kitts e Nevis, li mansyone sa. E men anbasadè Kanada mansyone sa ankò jodi a, nan yon entèvyou ke l bay avèk Le Nouvelliste. Wi, yo pa bay Didier Fils-Aimé yon kat blanch. Sètadi si Didier Fils-Aimé vle poze menm erè li te manm KPT yo fè, y ap fè l menm jan yo mete l sou kote. Yo pa bay Didier Fils-Aimé yon kat blanch. Se sa, se sa yo di a Didier Fils-Aimé. Sètadi, a Didier Fils-Aimé, se paske li wè yo. Sevè, w ap pase mal nèt la nan dènye seri sa yo la wi. Bon, antouka, mèsi anpil Claude, mèsi Sévère, e mèsi m panse ke nou ap kase randevou pou yon lòt emisyon, yon lòt Kafou Verite. Epi avèk Sévère, Désir, e Claude, yon lòt emisyon nan mitan jounen mon frè. Mèsi anpil. Jisteman Blaise, n ap rekwaze. Tout moun.